evènman nan jou k ap vini yo. Men siy evènman yo. Gen nèg k ap fizye tèt yo. Gen nèg k ap fè aksidan. Gen nèg k ap malad. Yo p ap ka wè ki maladi yo genyen. Y ap kòmanse bèbè, pa ka pale. Jouktan yo fè le gran vwayaj. Gen nèg ki pral trayi lòt. Gen nèg youn pral denonse lòt. Gen nèg w ap tande ki dòmi k pa leve, se pwazon yo ba yo. Gen nèg yo menm se patizan yo ki vin wè yo, yo se yon menas pou yo, pou yo pa pale, k ap elimine yo. Makawakana a ki aktive a, konsèy, gran konsèy demonyòm yo ki aktive a, ebyen se sa ki pral rive. Paske egregò peyi a, devlopman dirab la, jan n te di a, nou te di, ansyen prezidan an, se pa li menm ki k ap fè devlopman an. Il était le précurseur du développement. Ebyen, espri de rejans, egregò k te la a, depi sou tan lèzimyeris, lè fenisyen, ki te presede Tayino yo, kont arebò a deklannche. Jodi a n ap mande pèp ayisyen an pou l kenbe stabilite sa a. Menm lè nou konnen jwèt k ap jwe nan plan de konsyans espirityèl la, gen de bagay, gen de moun pral fè, li p ap natirèl, se de moun k ap adonbre pa le mal. E sa k fè depi avan ane a kòmanse, 2021 sa, nou te di, l'obscurité règne pour le moment. Jodi a n ap mande dirijan yo k ap, ki gen chans, k ap fè ti tan, paske yo p ap fè anpil tan, k ap fè ti tan y ap fè a, oryante elan kè yo vè le byen. Pa fè pèsekisyon politik. Paske sa k ap pase a la, pa gen moun ki ka kouvri pou lòt. E sa k fin fèt la, se fim Sonson ki pral antre an aktivite la. Tande byen, pèp ayisyen. Gen de moun se aksidan, gen moun se pwazon, gen moun k ap kòmanse malad pa ka pale, gen moun k ap denonse lòt, gen sa k ap mawon. Enèji ki devèse a, plizyè antite remonte sifas la, Se youn nan rezon gen anpil evenman ki pral fèt de fen out, septanm, rive novanm. De gran evenman. Paske Makawakana a li aktive, se li menm ki pral pwodui evenman sa yo. Sonje sa, Gonaïves va pleurer l'un de ses fils authentiques. Sous les yeux de l'aigle, l'ancien serpent filera. La lièvre va entrer dans la danse. Nou eksplike kijan e kòman sa ap fèt. Jodi a nou voye yon salitasyon espesyal pou dyaspora a. Moun ki renmen Ayiti, ki ap soufri pou jan peyi a ye a. N ap di yo, ou menm ki nan laj pou aprann de pwofesyon toujou fè sa. Nouvèl Ayiti a, sèvo sa yo, kad sa yo, n ap bezwen transfè de konesans anvè la jenès kontanporèn. Men, piga nou sezi, paske gon van k ap vante, gon tanpèt k ap pase anndan forè a. Se nòmal. Plan de konsyans, plan de konsyans espirityèl la, li deja aktive. Paske rityèl ki pou apeze fòs fènwa yo, se la maji kristik, se yon rityèl ki poko acheve. Se yon rityèl ki poko fèt. E nou pa, nou, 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 nou semèn nou pral antre nan 14 out ki te bwa fèt, bwa kay manbo Ima nou. Jodi a li enpòtan pou peyi sa devlope, fò kontra sa refèt. Paske se yon kontra k ap devèse vè lobskirite, ki antrene twoub espirityèl, twoub sosyal, ekonomik, politik. Jodi a, nou bezwen refè kontra sa avèk les esprits de la lumière. Se pa fòs tenebrez yo, jan l te fèt, lè l te fèt premye fwa a. Jan l te fèt premye fwa a, se san imen ki te koule, paske pa bliye, l'âme humaine se trouve dans le sang. Lè Luxama te koupe ponyèt li, ebyen li te dakò bay kò l an olokos pou san l, pou antite sa yo, enkib, sikib yo, te ka bwè san li, pou peyi sa te ka jwenn endepandans. Ebyen, a lè di vèso 2021, se yon lòt bagay ki pou fèt, yon lòt kontra. Se yon kontra de limyè ki pou fèt, pou n gen wout anlè. Menm jan pwofesi a sou peyi a pou 2036, nou dwe emèje pou gen wout anlè, wout anba, tren, teleferik. Men si kontra sa pa refèt avèk les forces de la lumière, si kontra sa rete kontinye, jan ke gon kontra te fèt an 92, li te fèt, e pòt sa te ouvè sou Bisantnè a, ki fè zòn Bisantnè rive Fontamara pa ka frèt. Jodi a, ou deloje gwoup mesye k la yo, si pòt ti kontra sa pa fèt, se lafimen si atè. Ap gon lòt gwoup k ap resiji. Jodi a, ann pa gade l a lèy ni, ann gade fòs mistik k ap pouse mesye yo. Nou pwofite voye senpati nou, kondoleyans nou bay manman sa k pèdi ti bebe sa a. Gon bis ki t ap pase nan zòn Matisan an, plizyè moun pran bal ladan l, gon dam nouris ki pran 7 bal, gon ti bebe ki pran 2 bal. E ti bebe a pase, li janbe, li travèse. Jodi a, n ap voye mesaj bay Premye Minis Ariel. Premye Minis Ariel, nou konnen ou se yon konsèvatè, gen de valè ke w kwè ladan yo. Men atansyon, pozisyon w ye a, si w pa fè fas avèk reyalite, tradisyon, kilti nou, notre terroir, si w pa fè fas avèk reyalite kiltirèl ayisyèn nan, enben gen yon pakèt bagay k ap mare nan men w, done ap chanje nan men w, w ap nan pozisyon w ap mare tankou krab. Jou ap pase, mwa ap pase, w ap wè tout ide w te genyen yo, tout sa w te gen pou fè nan moman sa la a, 4 ap mare 14, pa gen anyen w ap ka reyalize. Paske sa w ap gade a e pa sa l ye. Antanke yon konsèvatè, yon moun ki kwè dan lè valè, w ap dirije peyi a a lèy ni, men sa w ap gade a pa sa l ye. Ou gen de fòs tenebrez k ap mare w, k ap anpeche w bay rezilta. E depi w pa ka bay rezilta, soulèvman popilè ap oblije deloje w kote w ye a. Premye Minis Ariel, peyi Dayiti gon istwa, li gon pase, li gen de fòs, de zantite kosmik, des entités spirituelles, des entités du terroir k ap dirije l. Ou gen de medam ki enkarne egregò peyi Dayiti a. Nan jwèt ou antre a, si se avèk lèy nu w ap fè bagay yo, ou pral rive nan yon sitiyasyon la, èg la pral wè ou pa lòm, ou pa lòm di moman. Èg la pral wè ou pa ka bay rezilta. Ebyen, soulèvman popilè ap oblije deloje w. Premye minis Ariel, mwen, m ta, m vle w reyisi, paske fò peyi a evolye dan la stabilite. Men pou evolye dan la stabilite, fò w teni kont de reyalite mistik peyi a. E pa pou 100 rezon non, ou wè èg la, li te fin apiye Ex premye minis Claude, aprè sa ou wè done a chanje. E pa bagay ki fèt senp konsa, e pa bagay ki fèt konsa konsa. Gen patisyon mistik la k jwe ladann, ki chanje done a sou ansyen premye minis Claude, ki fè lentènasyonal vin pa wè l de bon èy. Ayiti se yon peyi konsa li ye. Ve prezidan de la repiblik la, ve defen prezidan an, li te fè chwa de ou. Misyon w genyen se kondwi peyi a vè leleksyon pou ka gon stabilite. Men evenman yo ki rive a, li konplike bagay yo nan men w. Pa ka gen eleksyon san w pa chita avèk frè nou yo ki nan geto a. Pa ka gen eleksyon, pa ka gen stabilite san w pa chita avè yo. E mistikman, gen de gwo bagay k ap fèt, gen de zespri k deplase nan plan an. Ou pral wè, sa k parèt atravè etwal yo, depi yo de men w pral mare, ou p ap, ou p ap, ou p ap, ou gen volonte se vre, men ou p ap ka aji. Paske nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les esprits stellaires, martiens, les esprits telluriques, les esprits ki nan plan malkout la. Ebyen se nan sa se nan sa w pran la a. Jodi a moun ap mouri, pa gen gaz, pwodui premye nesesite yo, yo monte tèt nèg, gon pakèt reyalite k parèt devan w. Ou vin pa konn sa pou fè. Yo tout ijan. Gen ijans nan tout, ou pa ka manyen tout ansanm. Jodi a l enpòtan pou eksplike popilasyon an, pèp la, moun k nan katye popilè yo, leta dè lye. Fò w eksplike yo leta, eta dè lye. Pwoblèm yo vin ansanm, ou pa ka fè tout alafwa. Men gen sa k pi ijan. Jodi a popilasyon an bezwen stabilite. Ensekirite a fò l kaba, e pa bese non, fò l kaba. Fòk wout Matisan, Kafou, Fontamara, fòk popilasyon ka vakye a okipasyon l. Fòk gen gaz pou moun fonksyone. Men tout pwoblèm sa yo ki vin yon sèl kou, ebyen gen de fòs mistik k ap bwouye kat la nan men w. Jodi a, antanke nasyonalis, n ap di w ouvè je w. Paske si w rete antanke konsèvatè, ou pral rive nan yon kafou 4. Ou menm, Momentum nan pral oblije deloje w. Paske ou gen volonte pou bay rezilta wi. Men w se yon moun ki mare tankou krab la. Gen de fòs mistik k ap jwe avè w. E tout prezidan pran nan kou sa, tout premye minis pran nan kou sa. Jodi a, nou mande tout sektè nan lavi nasyonal la. Ayiti, Ayiti gen mèt. Ayiti, Ayiti gen egregò k fò. Ayiti gen mèt. E mèt Ayiti, mètrès Ayiti, deside mete lòd nan dezòd. E pa pou 100 rezon n te di, nan jou k ap vini yo, e n te di sa depi an desanm 2020, Limyè pral pwojte sou pakèt moun. Gen de moun ki fè sanblan yo se de zòm moral, yo se de moun moral. Ebyen limyè pral pwojte sou yo, tout moun pral wè yo, yo pral wè vrè vizaj yo. E pa pou san rezon non jodi a, ou wè pastè, ou wè gen plizyè pastè ki se de zòm moral, lè w pran legliz la fami, se de pli vyèy enstitisyon wi, ki kenbe flanbo a. Ebyen jodi a ki sa k fèt? Ou wè de zòm ki ta dwe de modèl pou la jenès, de zòm ki ta dwe men gon kredibilite moralite ki fiks, ou wè se non yo, se nan kominezon yo antre pou yo fè konplo pou destabilize yon gouvènman, pou destabilize yon pouvwa k monte. E pa fòt yo. Paske limyè ki branche, enèji ki devèse pou 2021 an, tout moun ki t ap fè sa k pa sa k kache, men pwojektè a fikse sou ou, tout moun pral wè ou. Ankò yon fwa, nou nan uityèm mwa de lane, nou venere Notre Dame de l'Assomption, nou venere tout enèji k ap devèse nan moman sa a. Evenman ki pral rive yo, sa m sot eksplike la yo, y ap kòmanse mwa sa a. Y ap janbe mwa sa a, y ap antre nan septanm nan. Tande byen, gen moun se aksidan y ap fè, gen moun se pwazon, gen moun k ap malad avan yo mouri, y ap bèbè, yo p ap pale, e y ap fè tout tès pou yo, yo p ap wè sa yo genyen. Gen de moun ki pral denonse youn lòt, enben gen de moun tou yo menm k ap oblije bay kèk verite yo p ap ka kenbe. Pèp ayisyen, geto a, katye popilè yo, sonje 2020 m te di, 2021, lajenès se li k pral an aktivite. Nou a 65 pousan jèn anndan peyi a, men desten peyi a, se lajenès ki pral pran l. E sa k fè gen anpil politisyen rat do kale, tradisyonèl, yo pral oblije ba yo kanè. Y ap pote domino pou yo pou yo jwe. Paske se lajenès, e sa k fè n envite lajenès. N ap di sa depi 2019. Lajenès etidyantin, lajenès nan katye popilè yo, lajenès Dayiti, jenès nan dyaspora a. Men se nou. Devlopman peyi a, li repoze nan men nou. Onzyèm depatman an, dyaspora yo, nou menm ki renmen peyi Dayiti k ap soufri, sonje sa. Jenès k ap monte nan dyaspora a, men gen anpil nan yo ki ta renmen konn Ayiti, ki pa konn Ayiti. N ap envite paran yo pou yo envite, pou yo evite yo, pou yo envite yo antre nan peyi a, pou yo pale yo de istwa Dayiti. Fòk lanmou kapab briye nan kè yo pou peyi a. Paske jenès sa n bezwen yo, yo fòme, yo edike. Nou bezwen transfè de konesans pou jenès di tèwa la. Pou n kapab evolye. Pèp ayisyen, jenès nan katye popilè yo, jèn fi, jèn gason nan geto yo, frè m ak sè m ki nan faktori yo, evenman k ap pase ann Ayiti pou le moman an, se de bagay ki te predi. Lè yon pwofesi lanse, pwofesi a pa statik, li dinamik. Li ka evolye atravè le tan e lespas. Men nou rive nan yon moman, yon desizyon ki dwe pran, e desizyon l kosmik. E pa yon nèg non ki nan gouvènman k ap pran l. E sa k fè gen anpil pwojè nèg isit genyen yo pa ka rive. Paske peyi a gon mèt, peyi a, peyi a gen de mètrès, peyi a gen mèt. Egregò peyi a, li an aktivite. De out a septanm, gen plizyè evenman ki pral rive la a. Jeni an montre nou atravè etwal yo.